Mwen fèk dekouvri kiyès Jòj ye. Nou konnen granmoun Ayiti toujou ap di nou, w ap konn Jòj, w ap konn Jòj. M toujou ap mande manman m kiyès ki Jòj la. Poukisa depi w bezwen fè m pè w di m, w ap konn Jòj, w ap konn Jòj. Timoun, mwen sot wè yon tifi sou Facebook ki fèk sot di m kiyès Jòj ye. So, si w gen yon diferan opinyon de kiyès Jòj ye, w a mete l nan comment lan, but mwen pral ba ou. Pou nou menm Ayisyen ki pa konn kiyès Jòj ye, nou toujou ap mande kiyès ki Jòj la lè yo di n ap konn Jòj. Jòj, yo di se t on gwo tonton makout ann Ayiti, depi w t rankontre avèk yon moun, moun nan l ale. So yo di, tifi an di Jòj se t on moun, si l ap vin agoch, ou fè adwat. Pa gen moun ki vle rankontre a Jòj nan lari. Jòj, depi ke ou rankontre a Jòj, ou pral di Papa Bondye, men mwen, se moun sa yo di ki te Jòj. Se sa fè yo toujou ap di w, w ap konn Jòj. Paske pyès moun nan zòn bò kay Jòj pa t janm vle rankontre nan lari avèk Jòj. So fè m konnen si w konn kiyès Jòj ye oubyen si w gen yon diferan story de kiyès ki Jòj. Ok, m ale.